Fatra, labou, dlo, patinasyon nan dlo, biznis k ap nwaye nan labou ak nan dlo, se konsekans gwo lapli k ap tonbe sou tout Gran Nò a depi 5 jou pase. Nan vil Kap Ayisyen, moun pa ka respire. Nan tout katye, pran nan site rantre lavil, pase devan mezon prive, rive devan gwo antrepriz, keswa se gwo lekòl oubyen gwo biznis, tout kote se labou, dlo ak fatra dlo pote soti nan mòn k ap taye banda anndan dezyèm vil peyi a. Sitiyasyon sa a lakoz anpil sitwayen oblije tounen lamèri, yo tounen TPTC, yo tounen Leta ayisyen. Ti machann toujou ap vann, machin ki nan lari, swa ki te devan mèt ka, swa ki te devan pòt lakay mèt yo oubyen k ap vwayaje, pa ka soti. Labou, fatra anpeche sikilasyon. Anpeche sikilasyon moun, anpeche sikilasyon machin, anpeche biznis fonksyone. Tout pòt fèmen. Pa gen biznis ki ka fonksyone. Sitiyasyon sa a fè se kèk moun ki reziye yo paske swa yo pa t gen lajan lakay yo oubyen yo pa t gen manje lakay yo, oblije pran lari. Moun yo itilize rato, bale ak pèl pou debleye dlo, labou, fatra. Bisiklèt pa ka fonksyone, motosiklèt, machin nan difikilte. Timoun pa ka al lekòl, aktivite Nowèl pa ka fonksyone nan jounen 20, 21, 22, 23 oktòb nan vil Kap Ayisyen. Sitiyasyon sa a alète lamèri ak majistra yo pou yo pase alaksyon. Gwo machin pa sispann rantre, men fatra pa sispann banbile. Machin pa sispann patinen nan labou, motosiklèt, polisye, sivil, kèlkeswa moun ou ye a, ou oblije rantre ladann, tankou jan pwovèb la di, labou pa labou, foure pye w ladan. Solisyon an se ta va popilasyon an menm. Si nou konprann deklarasyon yonn nan majistra vil Kap Ayisyen yo, majistra adjwen vil la, Patrick Almonor, ki di se popilasyon an menm ki solisyon pwoblèm sa a, paske se yo ki chwazi bati nan mòn yo nenpòt ki jan e koupe pye bwa yo. Majistra Patrick Almonor di la, fòk popilasyon an ede lamèri. Meri a li menm travay deja sou yon arete sou mòn, se pwoblèm ki genyen se mòn nan ki anvayi vakay yo, konstriksyon anachik, epi pa gen pye bwa, moun yo koupe pye bwa yo, epi alivyon desann vin an aval. Mentnan, TPTC an tèm de enstitisyon ki la pou fè kiraj, ki ta sipoze fè kiraj yo chak 2, 3 fwa nan yon mwa pou pèmèt ke sa rezoud. Mentnan, solisyon se an atandan se fè kiraj a tan pou pèmèt ke ravin yo pa toujou inonde. An atandan ke nou kraze tout kay ki nan mòn nan, paske solisyon se retire kay ki nan mòn nan, ke kay malere, ke kay gran nèg, ke klas mwayèn, kay sa yo fò yo kraze paske se fò se sa ki pèmèt ke an aval la li menm gen pwoblèm sa. Èske mèri nou gon plan pou sa ou di la fèt? Wi, gon plan men li konsène plizyè enstitisyon, li konsène TPTC, li konsène ministè agrikilti paske gon travay ki fè nan mòn nan, li konsène anviwònman, gon travay ki fè nan mòn nan tou, li konsène TPTC pou fè kiraj, li konsène meri a ki gen yon wòl de senkronizasyon. Sa vle di tout bagay sa yo dwe fèt ansanm, gen dè enstitisyon konsène, gen 4 a 5 enstitisyon ki sipoze mete ansanm, SNGAS, pou ke nou chita ansanm pou vin ak yon plan a kou tèm, mwayen e lon tèm. 4 jou de pli. La, se pa sèlman la ki konsa, sa vle di ri 24, se tout vil la ki konsa. E nouvèl yo bay ke lapli a ap kontinye tonbe. Si l kontinye tonbe konsa la, kisa nou menm o nivo de leta e k ap dirije vil la, kisa nou konte fè? Se yon fenomèn natirèl, malgre wè lapli a poko pase, men n ap travay, sa vle di n ap kontinye travay jiskaske lapli a pase. Mentnan solisyon an, jan n di l la, se pa, nou pa fè lanati, se lanati. E jodi a moun yo viktim de lanati paske le fè ke yo mal jere anviwònman an, li retounen sou yo menm. M panse ke travay la se pa yon travay de leta sèlman, yon travay de sitwayen yo tou. Pou yo konnen kilè pou yo koupe pye bwa, kilè pou yo pa koupe pye bwa, kote pou yo rete, kote yo abite, sa mande yon sansibilizasyon tou. Travay la pa sèlman se jounalis, tout laprès, tout moun konsène. Paske evènman se yon evènman ke li ye, li natirèl. Mentnan, kijan pou nou, sa fèt nan tout lòt peyi, gwo peyi, èske nou konprann? Men nou menm, yon fwa ke li arive, djòb nou se pote solisyon e pa plenyen, se vini avèk solisyon yo pou pèmèt ke vil la reprann rapidman. Toutafè, men vil la pa sèlman centre-ville la, gen anpil moun ki inonde, e kòman leta konte akonpanye yo, nou menm o nivo de la mairie, èske leta ayisyen di ke y ap akonpanye moun sa yo a, kòman y ap fè l? Bon, deja meri a gen yon ekip pwoteksyon sivil ki konsène pa sa, k ap fè yon evalyasyon dega yo e bezwen yo. Yon fwa ke nou gen evalyasyon yo, n ap konnen kisa n ap fè kòm estrateji. Yon ti mesaj pou pèp Okap, paske yo bezwen sa. Pèp Okap se chanje de konpòteman, fòk moun yo pa jete fatra nan lari, fòk moun yo pa rete nan mòn, fòk moun yo pa rete bò litoral, paske tout kote w wè ki inonde yo, se moun, se zòn ki deja gen dlo. Sètadi ke kote moun yo rete pi ba ke lanmè a, e depi lanmè a monte, sètadi ke fòk yo chanje de konpòteman, fòk yo chanje datitid, paske nou nan yon vil, se pa nan yon zòn riral ke nou ye, sètadi konpòtman riral la, lè moun antre nan vil la, fòk l chanje li tou. Paske nou menm n ap fè sa n gen kapab, men yo menm tou fò yo chanje de konpòteman pou ke vil la gen yon lòt vizaj. Fòk yo ede nou. Toutafè. Merci beaucoup magistrat. Kiraj kanal yo, TPTC, netwaye, pwòpte, kraze kay ki nan mòn ke pou malere, ke pou gran nèg, se yon pwojè ke majistra Patrick Almonord konfime ki an kou men ki pa konsène sèl lamèri. Chanje de konpòteman e chanje de tanperaman pou moun yo konnen se pa nan yon zòn riral ke yo ye, se nan yon vil, sa mande gwo travay. Yon travay mantal e yon travay a la baz depi nan lekòl yo chita avèk sosyete a nan de reyinyon pou eksplike yo ke gen de sitiyasyon yo oblije ede lamèri jere paske se yo menm menm ki mete tèt yo nan sitiyasyon sa a. Sèjousi, vil Okap nan yon sitiyasyon tèjivèsant chak fwa lapli tonbe. Kiraj ki pa fèt, kanivo ki bouche, kay ki bati sou kannal kote dlo ta dwe pase, ravin yo ki pa genyen pwòp espas pou yo ankò. Se yon sitiyasyon ki mete dezyèm vil peyi Dayiti a nan yon sitiyasyon difisil chak lè lapli tonbe. Se fatra ke dlo pote oubyen ke li te deja jwenn la ke moun yo mete atè disponib nan vil la, labou ke dlo pote nan glisman de teren ki fèt paske pa gen pye bwa ankò pou ta va sipòte tè a nan mòn yo, paske moun yo koupe pye bwa yo bati sou tè yo, sa kapab debouche sou yon gwo, gwo, gwo katastwòf natirèl nan vil Kap Ayisyen si ta genyen tranbleman de tè e si lapli ta kontinye tonbe plis. Mete nan tèt, si kay ta va ap glise tonbe desann. Se yon sitiyasyon ki mande yon ijans o nivo de Leta, pa sèlman nan lamèri. Franco Dolcé, Gade Sa TV. pa wont.